Hello guys, byenveni sou chanèl Wood Black Bia. Mwen trè kontan retwouve nou sou chanèl sa. Mwen pote yon audio pou nou kote m pral fè nou tande yon demwazèl ki te rele nan yon live TikTok Uncle Kendji t ap fè. Ki t ap esplike li menm avèk Monga te gen yon deal yo te antreprann. Men sa ki rive, deal la mal pase. Li te kòmanse byen, li mal pase. Bon, nou tout konnen ke Zo Klèmon alyas Monga ki fè aparisyon li, ki te fè aparisyon li sou rezo sosyo yo. So, tout moun te wè l nan yon lòt je sou pretèks li pa yon fin gason, li pa fin gason. E jan moun yo toujou di l la, fason l te konpòte l nan live yo, e fason li t ap pale ansanm avèk ti mesye TikTok yo lè y ap fè live, e pa rapò fason l reyaji, tankou lè yo poze l kesyon sou medam yo, li reyaji yon fason, pa egzanp, yo gen de kesyon yo te poze l, si toutfwa li ta jwenn, li ta ansanm avèk yon fi nan yon chanm, kisa l t ap fè, si l te kouche, si l kouche avè l sou menm kabann, kisa l t ap fè, li, bon, nan plizyè repons li bay, li di, bon, li t ap jis kouche, apre sa, li leve pou l nan demen si Dye vle fè manje pou li, paske se manje l ki te priyorite l, se sa l te toujou kòmanse ap di, se manje priyorite l, se fè ti manje l pou li, epi pou l manje, apre sa pou moun nan lakay li. Lè sa anpil nèg ta di, woy, kòman yon gason fè ap pale konsa? Kounye a moun yo tou di, a, yon gason pa ka pale konsa, misye pa yon G gason. Bon, kounye a yo tou pran G gason, ou te konn wè anpil moun ap fè ti live yo, yo di, a, Monga pa G gason, pa G gason. Ok, sa rete la. Ok, kisa k genyen? Demwazèl la ki bezwen grandi paj TikTok li. Men li bezwen yon enfliyansè deja, ki deja fè non l, tout moun rekonèt li, pou ki ede l grandi paj TikTok li a. Men sa ke nou di, li chwazi Monga. Li chwazi Monga pou ede l, tout bagay fin ok. Monga toujou pran l nan live TikTok li yo, ap fè l pale bagay sa yo pou piblik la ka konnen l. Ok, yo vin kòmanse fè live, li kòmanse ap voye ti kado pou Monga, bagay sa yo. Epi yo vin fè konvèsasyon, yo antre nan inbox lòt. Ok, nimewo pataje. Epi vin gen yon deal. Li vin fè Monga yon pwopozisyon pou Monga fè pwomosyon pou paj TikTok li a, pou ede l grandi l. Epi Monga menm di l konsa, m pa gen pwoblèm pou m ede w grandi paj TikTok ou a, men mwen menm, w ap monte sou shop mwen an, w ap achte pwodui sa yo, w ap fè videyo ansanm avè yo, w ap voye yo pou mwen, epi m ap poste yo sou paj mwen, sou paj TikTok mwen, epi konsa tout moun ap vin konnen w, epi konsa. So, sa fèt, demwazèl la monte sou shop la, l achte pwodui, li fè videyo, li voye bay Monga, Monga poste. Aprè, kèlke jou pase, kòmanse ap pale konvèsasyon, Monga di demwazèl la, ou konn sa k pase? E ou konn sa k genyen, fò ta voye nude ou pou mwen. Monga mande demwazèl la nude. E demwazèl la pa chwazi voye l. Epi, nan yon ti tan, demwazèl la moute sou paj Monga, li gade l pa wè videyo a. Li tou siprime videyo l te fè, l te achte pwodui sou shop Monga, li tou siprime videyo. Ti dam lan pa konprann sa k ap pase. Lè l ekri Monga, Monga bloke l tout kote. So, mezanmi, ann al tande ansanm avè m, ann al tande ansanm avè m kòman ti dam lan t ap reyaji, t ap esplike nan tout entegralite kòman sa te ye. M espere nou pran tan nou pou n tande videyo a. Epi aprè, kite yon kòmantè pou nou di èske Monga gen rezon avèk sa l fè a oubyen misye pa gen rezon. Ann al tande ansanm avè m. Ki trè koni, ki fè m yon bagay e ke m panse ke anpil moun pa t ap imajine ke li t ap nan yon nivo pou ke li fè m sa. Attends ma chérie, mais quel TikToker haïtien même? E Zo Clermont, mon gars. Quel Zo Clermont? Mon gars, le mec du Canada. Mon gars! Mais il t'a fait combien? Attends ma chérie, attends, attends ma chérie, attends. Hey, je vais te mentir, où ma chérie, attends. Je vais te mentir. Ha! Men li, men li di menm jan konsa mwa. Bon, ma chérie, m ta swete pou pawòl sa pa vin tonbe sou mwen, dakò? Pawòl la pa, pawòl la pa, pawòl la pa angaje paj la. Zen sa fò n monte l anwo. Wi ma chérie, sa vle di Zoclè mon mon gars. Wi, ki fè m yon bagay. Il t'a fait quoi ma chérie? Parle mon enfant. Tande kote. Se ke ankò, mwen te kòmsi mwen te konn voye kado sou li dans un premier moment, paske li se yon moun ki vann yon imaj kote ke nenpòt moun ka twonpe de li sou entènèt la. Wi ma chérie. Tande koze. Mwen te konn voye kado sou li. Ou te konn voye kado sou li. Par la suite, nou vin ap pale. Sa vle di tu parles de mon gars Canada. Wi, nou vin fè echanj. L'homme innocent qui fait semblant de rire de rire. Yeah. Ha! Parle mon enfant. Nou vin fè echanj nimewo. Echanj de nimewo. Kounye a nou vin ap pale sou WhatsApp. Eh, l'histoire même là commence bien. Sa vle di ou te konn voye kado sou li, echanj de nimewo. Wi. Mais pourquoi vous avez échangé numéro même? Ya, anfèt, se yon moun ke m te, m ka di ke m te apresye. M te apresye l, pa tankou pou mennaj, men m te jis apresye l. Tande koze. Wi, ya, m te jis apresye l paske mwen se yon moun ki, paske mwen, m renmen lè yon moun ap voye yon imaj ou montre ke w edike, paske m toujou gen respè pou moun ki edike. Men mwen menm ou pa konn ban m kado non, ou pa t ban mwen paske m pa, ou pa t twò wè m edike. Ankò, m ka di ke ou se premye moun ke m renmen sou TikTok la. Ou se premye moun ke w renmen sou TikTok la, men mon gars, premye kado w t ap voye kado paske mwen poko janm wè w la pou m di pèpè Lorène la k ap voye kado ban mwen nan. Ou poko janm voye kado ban mwen non madanm. Ou t ap voye kado sou mon gars. Tande koze. Pale ma chérie. Lè w fin ap voye kado sou mon gars. Ou al pran nan mon gars pou w edike, men mwen ou vin esplike m zen an pou zenyèz. Ou mèt pale, ou tande? Lè bagay la gate, kisa k gen la ma chérie? Parle mon enfant, paske listwa menm devenu très intéressant. Nou vin ap pale sou WhatsApp, epi Oui ma chérie. Mwen te kòmsi m vin e m vin mande l pou ke li rann mwen yon sèvis. Kounye a mwen di l konsa ke m ta renmen pou li ede m grandi paj mwen an. Tande koze, oui ma chérie. Nan sans ke. Men dakò, avan tou, piga w vin bay fos istwa la non, bay zen an byen paske w konnen zen yo 2 pati yo ye. Non, non, wi m pap bay fos istwa, m pap bay manti, m pa yon moun konsa non plis. Wi ma chérie. Donk kounya la li. Mon ga kap fè koze. Wi, mwen di l konsa ke pou li ede m grandi paj lan. Li pa dakò. Li di li dakò, men li pwopoze. Li dakò, an bon di l move moun, li dakò baby. Non, m ap eksplike w, m ap eksplike w. Gen toujou? Ah ah, tande zen, pale ma chérie. L'histoire peut être très grave. Sa l ap fè, li di m konsa ke sa l ka fè pou mwen. Wi. Lè li ap fè live. On desann mikwo. L ap fè m monte, epi li di konsa ke li ka vin fè live ansanm avèk mwen sou paj mwen. Wi. And then li te di m konsa, an echanj, mwen prale sou sit li an, m ap achte pwodui l yo, e m ap fè videyo, m ap fè yon videyo avèk pwodui ke m achte yo. Ma chérie, fè rezime w konsa, fè rezime w l ap poste l pou mwen, l ap poste l pou mwen. Wi, ma chérie. M di l pa gen pwoblèm. Tankou nou vin fè yon deal. Wi. Mwen menm sa, pati pa m lan se achte pwodui, fè videyo. Pati pa l la kounye a la, lè m fin fè videyo, non sèlman l ap poste l, l ap fè live ansanm avèk mwen. Mais jusque là ça va, je ne vois pas le problème ma chérie. Jusque là ça va. Kounye a m achte pwodui yo, m fè videyo a, m voye l ba li. Wi. Mwen fin voye l ba li dimanch, m kwè dimanch sa fè twazyèm oubyen. Li fò mechanste li pa poste l. Moun yo mechan. Kounye a li poste l, li poste l, menm kon m voye l ba li an li poste l. Ha? Li fin poste l nan jou an li mande m nude. Ma chérie! Kounye a la mwen di l non. Attends ma chérie, quoi? Comment ça nude? Nude de quoi ma chérie? Ya li mande m pou m voye nude pou li. Mwen di l non. Mwen pa voye nude lan pou li. C'est quoi? Ça veut dire ma chérie, elle t'a, li mande w nude, sa vle di w lè w di nude lan an bon kreyòl koko? Griyen, ya, li mande griyen. Ha! Men mon gars menm n'est pas, mon gars n'est pas aussi mon gars menm li inosamman kòman sa? Wi. Paske moun kap mande mon gars pou yo di, pou yo di mon gars n'est pas aussi. Ha! Kounye a ankò. Non ma chérie ne joue pas paske mon gars menm non. Mon gars ne peut pas faire ça ma chérie. Je ne joue pas. Si gen moun Est-ce que tu as des preuves ma chérie de ce que tu avances? Wi, si gen, wè, premye bagay, si gen moun nan live lan ki te konn ale nan paj mwen, yo t ap wè ke m te poste videyo a, ke m te fè avèk rad li, avèk e on, kòmsi on chèn ke m achte sou sit li an. Ah! Men mon gars menm n'est pas aussi inoïs kòman sa fè, paske moun k ap mande, sa vle di mon gars mande w griyen, mon gars n'est pas aussi molas que ça! Kounya la, tout sa Ma chérie, est-ce que, ma chérie, ah, mais est-ce que l'histoire, c'est une bonne histoire, Oui, c'est une bonne histoire, ma chérie. C'est une bonne histoire. Écoutez-moi ça, ma chérie. Attends. Parce que l'histoire même est très zibilibeuse. On recommence. Il faut récapitulation. On fait une petite récapitulatoire. Micro, je crois, parce qu'il faut voir bien sorti. Ma chérie, je répète. Sa vle di menm pou pèp la ka byen konprann, ou rankontre mon gars nan TikTok, n'est-ce pas? Exactement, nan TikTok. Sa vle di menm de la même manière ke w wè mon gars, il est gentil, éducation, tout ça, gentil, innocent, mais innocent, toujours souriant. Oui. Donc tu penses que mon gars est innocent, ou gon sòt de appréciation, c'est ça? Yeah, mwen vin Sa vle di tu es très appréciable. Yeah. Ça veut dire, ma chérie, dans l'appréciable, ça veut dire tu commences à envoyer des cadeaux même comme ça. Oui, oui, oui. C'est ça, ma chérie. Jusque-là, ça va. Jusque-là, ça va. Mais ma chérie, après même, vous avez échangé numéro. Dans quel contexte même vous avez échangé numéro même? Dans quelle partie? Qui a écrit l'autre avant? Wè, se ke echanj nimewo a kòmanse paske li te konn pran m nan live li. Li te konn pran w nan live li. Li te konn pran m e ke li fè m pale, piske li se moun Gonayiv, mwen se moun Gwo Mòn. And li di konsa ke, kounye a li te konn ap mande. Sa vle di ou se moun Gonayiv, li se moun anba mòn nan, ou se moun sou mòn nan? Wi. Enben, anba mòn nan t ap monte al jwenn gwo mòn nan. Kounye a la, li vin di konsa ke pa gen pwoblèm, e èske sa p ap deranje m si nou pale plis? Li menm ki di w sa. Wi, li se moun, nou se moun, nou sòti prèske menm kote. Se sa, ma chérie. Pa gen pwoblèm, m di ok, pa gen pwoblèm, kòm se yon moun ki apresye m, men mwen menm m pa t ba li l nan kontèks ke m ta pral voye nude pou li osinon m ta pral fè gaz mwen. Ça veut dire là même tu as envoyé nude. Est-ce que tu as envoyé nude, ma chérie? Non, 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 j'ai pas envoyé. Ma chérie, tu t'es dénudée? Non, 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 non. Non, j'ai pas envoyé. Mais l'histoire même, c'est une belle histoire, ma chérie. Ne mens pas. Parce que mon gars ne va pas garder ça comme ça. People, people, donne l'histoire, people. Di tout l'histoire, ma chérie. Wè, kounya la, lè l mande m nude lan, mwen pa voye l. Epi menm kon li te poste videyo a nan menm dimanch lan ke m te voye l pou li a, li mande m nude lan, m pa voye l, li ale li siprime videyo a. Po, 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 wa, kwa? Li elimine videyo a? Wi, li tou siprime l menm jou a paske m pa voye nude lan pou li. Attends, ma chérie. Paske w pa voye nude la, le, ah, mon gars te vle plumen w. Mon gars te vle plumen w. Mon gars vle plumen w. Mwen ekri li pa janm reponn mwen ankò. Mon gars menm. Ah! Wi, mon gars. Mon gars, tu es très cocoté, ma chérie. Envoie-moi l'histoire même. Envoie-moi l'histoire parce que envoie-moi les screenshots, ma chérie. Ouais. Tu dois m'envoyer les screenshots. Ma chérie, prends mon numéro, envoie les screenshots. 9 29 570 64 53. Prends le numéro et envoie-moi les screenshots parce que je ne vais rien parler même. Ne viens pas me baiser ici. Ankò, ou ka di nimewo ankò? Oui, ma chérie. Je te donne. 9 29. 9 29. 570. 570. 64 53. 64 53. Envoie-moi, ma chérie, envoie-moi les nudes où mon gars t'a demandé de griller. Non, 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 moi, j'ai pas envoyé de nude. Et c'est pour ça qu'il a supprimé la vidéo. Envoie-moi l'endroit où il t'a demandé de grigner. Ah, ok. Oui, ma chérie. Ah! Mais le mon gars, même on peut se tromper des gens. Mon gars encourage les filles à faire la prostitution. Ah, c'est étonnant. On ne s'y attendait pas. Mwen menm pwoblèm mwen gen ankò, se ke pratik sa yo, mwen m pa gen pwoblèm. Moun nan se gason li ye, li ka toujou mande w yon bagay. Donk mwen m gen dwa pa chwazi ba li l paske li se gason, n ap dakò. Men kisa ki pwoblèm nan, se ke nou te gen yon deal, sa pa t nan deal la. Donk, si ke nou te gen yon deal, m ap achte pwodui ou m ap fè yon videyo, w ap poste l pou mwen e w ap fè. Abonnez-vous à la page. Ya, w ap fè live ansanm avèk mwen. Kounye a la, si nou pa abone a paj la. Wi, ma chérie. Mwen menm, mwen ranpli pati pa m lan, ki se te achte pwodui an, fè videyo a, m voye l pou ou. Donk kounye a la, si ou mande m yon lòt bagay, mwen pa, mwen.